Yeah, salut guys, kijan nou ye? Nou anfòm? E jodi a nou pral wè pou ki rezon ke ou kapab fè yon live sou Facebook. Ou fin fè live la, e aprè 30 jou, live la elimine sou telefòn ou, nou pral wè rezon an ki koz sa. Ann ale ansanm, pa egzanp, m prale an dirèk. M pral fè yon live, m pral an dirèk, ok? E swiv mwen byen guys. Pa egzanp, e lanse en dirèk. Ok, ann ale. Pa egzanp, ya, mwen an dirèk la guys, mwen an dirèk. Mwen an dirèk, pa egzanp, kounye a, sa m ap fè, mwen just m ba li tèmine. Pa egzanp, m di m tèmine live la. Ok? Ok. Pa egzanp, ou te fin fè live la. Ou te fin fè live la, kounye a ou tèmine live la. Ok? Ann ale guys. La m tèmine live la. La di pibliye pandan 30 jou. Èske nou wè guys? Li di pibliye pandan 30 jou. Depi 30 jou an rive, live lan ap elimine sou paj Facebook ou. Se sa ki koz ou pral fè modifikasyon nan paramèt lan. W ap klike kote k di paramèt. Wè l? Wè l, ou klike sou paramèt lan. La di w konsève pandan 30 jou. Si w ba l konsève pandan 30 jou, anwo 30 jou, videyo a ap elimine sou paj ou. Konsève pandan 6 mwa, videyo ap dire sèlman 6 mwa sou paj ou. W ap di ne jamais supprimer. Ne jamais supprimer, videyo a p ap janm siprime sou paj Facebook ou guys. Ok? Ok. La kounye an, ou fin bay li. Pa egzanp, ou fin mete l ne jamais supprimer, epi ou bay pibliye. Ok, m p ap pibliye videyo a, paske se jis yon ti videyo m t ap fè, m te ka montre nou kisa pou nou fè. Ok guys, e mwen pral elimine videyo a, m pral elimine l, supprimer, m ap elimine live lan, paske se jis m te fè l, m te kapab montre nou. Pa bliye guys, pou nou kapab ale sou paj nou, ki se Jackson Novalien, pa bliye pataje videyo nou yo. Ou menm ki genyen Facebook, ki genyen YouTube, w ap jwenn anpil konsèy sou paj sa. W ap jwenn anpil konsèy sou paj sa guys, ki kapab ede w avanse, ou menm ki bezwen monetize paj ou, w ap jwenn anpil konsèy. Pa bliye sipòte nou. Pandan n ap sipòte w, ou menm sipòte nou osi, voye etwal sou paj lan. Konprann? Pou nou kapab sipòte m, se etwal pou nou voye. Voye etwal sou paj lan pou nou kapab sipòte m. Ok guys, voye etwal, voye etwal pou nou kapab sipòte m. Ok? Lè w voye etwal, just, lè w voye etwal, ou sipòte nou, pou nou kapab mache pi lavan. Vè lavan. Ok guys? Ok, mèsi bokou.